E te gen plizyè pwosesis pou Obama te ranpli avan ke l te vin prezidan. Pa gen moun ki pral prepare fiti w pou ou menm. Se ou menm ki pou fondatè, ki pou fonde tout bagay. Se vre dan lavi paran gen dwa ba w èd, yo gen dwa ede w nan sètèn sitiyasyon, men ou menm, se ou menm ki pou gen volonte, ki pou devwe nan yon sans pou ke w akonpli rèv ou. Paran w gen dwa ba w rad, li gen dwa ba w e lòt bagay pou w al lekòl, men sa sèlman pa sifi pou fiti w. Se a di nou bezwen sipò, e ou menm tou bezwen volonte menn pou tout bagay sa yo fèt menn. You guys listen to their problem, encourage them to do better, and help them do better to move on with their further life, they will do a better job. And that's my opinion about that. Thank you. So, yon konsèy pou paran yo, se ke yo ta ankadre timoun yo, fè timoun yo zanmi yo, epi pase plis tan ansanm avè yo, konnen kiyès yo ye, pou yo ka alèz ansanm avè yo, pou yo pa tonbe nan bagay ki pa bon. Lè w nan yon sitiyasyon parèy, li toujou bon pou w vin jwenn yon moun ki konnen plis pase w. Pa egzanp, jodi a ou vini bò kote m, ou rakonte m pwoblèm sa a, m trè kontan e m pral ba ou tout pwosesis ke ou ka pase pou jwenn solisyon avèk pwoblèm sa a. E si tout jèn menm jan avè w ta fè tankou w, m kwè gen anpil pwoblèm ke y ap andire jounen jodi a, yo t ap jwenn solisyon avè yo. Des vrais modèles, modèles dans le vie de couple, modèles d'intégrité, modèles de dignité, modèles de progrès. De moun ki te kòmanse avèk yon bagay byen ba, men ki vin akonpli de bagay gran. Nou konn wè sa an Ayiti. Gen de moun ki kòmanse yon komès avèk yon bak sirèt, epi aprè kèlke tan, li vin gen yon gran magazen. Sa a, se yon modèl, yon modèl de pwogrè ki moutre ke ou kapab pwogrese, il suffit ke ou gen devouman pou fè l. Pitit an, m gon kesyon m vle poze w. Ya wè, poze m nan. Paske m gen kenpòt, e depi lè w te fin kite m nan, m ap priye Bondye, m bezwen lajan, m bezwen kòb, m bezwen money. Pi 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 pi. Pi pi pim, pi pim pim. Non, ou pa konn bal tankou sa. Sagaraga telema. Yeah, yeah. Manje ki bon. Yeah, yeah. Manman mete m deyò. Yeah, yeah. M ale lan sinema. Lè m wè w kay Difon, tout nèg kanpe kontan. Eh, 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 on peut eh, eh, eh. Pa, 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 bidi, bidi. Pa, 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 bidi, bidi. Pa marye. Pidim, pim, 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 pim. Tigi ding, ding, ding. Pidim, boum. Ding, ding, ding. Pidim, up, pididu. Jan li jwe gita, li pa jwe bas la. Gade an Ayiti gen moun yo fin lekòl but peyi a pa pote pyès avni pou yo. Enben nan moman moun yo bezwen, timoun yo bezwen yon modèl. Paran yo iresponsab. Sa koz yo vin tonbe nan pwoblèm, y al vann dwòg. E pa fòt yo, se ke paran yo, yo pa zanmi ak paran yo. Jan mwen menm jan m panse l, jenès la se tankou se yon fiti l ye pou whatever nasyon l ye a, like, li mèt te ameriken, li mèt te ayisyen, tankou se yon fondasyon l ye. As Haitian, if we just stay in school and go to school, like, we could make our people proud of us. People won't have to talk about us, won't be scared to say we're Haitian. E ou ka chanje l, ou konprann. Pou chanje li, se ou menm ki pou mete vizyèlman yon bon ide, pou konnen sa w vle fè a sa w pa vle fè, ou konprann. Sa vle di, si w te admèt ou te fè erè sa, ou gen dwa chanje l alèz. Kounye a la ou pral pran pozisyon pou konnen kòmsi kisa w vle fè, ou konprann. Si w di w pa pral la, piga w ale, ou konprann. Piga w kite moun dirije w. Lè Lontan m te toujou ap panse siksè se gen anpil lajan, anpil kay, anpil bèl fanm nan lavi sa men lè m vin reyalize ke ou ka gen anpil kòb, anpil bagay ou bezwen men ou pa janm gen siksè paske gen timoun ki fèt tou rich. Siksè a se tankou yon etap li ye, fò w pran sa k pi ba a pou w pran sa k pi wo a. Pou mwen menm m panse siksè nan lavi sa pou mwen menm se lekòl, gen yon edikasyon e viv yon vi kè avèk kè kontan. Donk, si gen yon mwayen pou ke lòm jwenn lavi etènèl, si gen yon mwayen pou ke lòm rekonekte avèk Bondye, si gen yon mwayen pou ke lòm restore, pa gen lòt mwayen, se Jezi Kris de Nazarèt. Donk, nou envite w a konnen nonm sa a nan vi w. Nou envite w a envite nonm sa a nan vi w, ki se Jezi Kris de Nazarèt, li menm ki kapab chanje vi w, kèlkeswa eta peche w te ye. Car li se yon doktè ki transande tout lòt doktè yo. Car li se yon enjenyè ki transande tout lòt enjenyè yo. Car li menm sèlman ki kapab restore kè, pati ki pi pwofon nan nou menm. Paske dyab la li menm, li vrèman entelijan. Li itilize de taktik pou l wè kòman li te kapab retire de kwayan andedan legliz. Et l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Pou byen di w, lajenès se tankou yon motè ki andedan yon machin, san li menm li pa ka fonksyone.